Zòn Kòkèt, nou nan lakou Kòkèt. Nou lakay madam Wanicia Duverseau. E yon ti moman. Ang lan pa bon. Pa bon. Ok, madam Wanicia. Sa nan men w lan, kisa l ye? Ak de nesans. Pou kiyès ak de nesans sa? Pou Wanicia Duverseau. Èske l te enpòtan pou ou pou w te gen ak de nesans sa? Wi. Ou kontan anpil? Anpil, anpil. Kisa sa ap itil ou la ak de nesans sa? Bon, l ap itil mwen anpil bagay paske m bezwen fè kat elektoral mwen, koz li menm fè m pa t ko ka fè l. E m. Konbyen kòb ou te peye pou fè sa? Bon, m t ap peye anpil kòb, men m pa ka di konbyen li t ap, valè kòb li t ap vini pou m fè l. M pa konnen, men m t ap fè l pou anpil kòb. Moun ki fè l pou ou a, kòman l rele? Li rele Mesye Antoine. Mesye Antoine. Mesye Antoine. Enben, kisa w ap di moun ki ede w jwenn ak de nesans sa yo? Enben, m ap di w mèsi anpil, anpil, bokou, silvouplè. Dakò. Enben, n ale. Babay. Babay. Mèsi. Bon, nou te nan lakou Kòkèt, se Wanicia Duverseau, youn nan benefisyè pwogram Ban m idantite m yo. Nou menm se travay n ap travay, nou p ap fè pwomès men n ap travay. M ale.